ou pa jalouz? M pa gen mennaj, non. Waw, ou se yon bèl gason tankou w pa gen mennaj. Bon, m se yon moun ki pa gen chans nan lanmou, e sa k fè m pa gen mennaj. Ou menm jan avè m wi. E vre? Oh, wow. Sa w pi renmen? Kòman ou di sa m pi renmen an? Tankou sa w renmen, sa w renmen fè lè w pa fè anyen. Lè m pa fè anyen, m renmen gade w. Se pa premye fwa w wè m? Wi, men m tou pran sa kòm bagay pou lè m pa fè anyen. Mèsi. Ki kote w rete? Ou rete pre a la? Ou vle m al depoze w? Non, m pa rete lwen non. M rete California. Ok. Ou konn vin California? Wi, m t al la yon lè, wi. Men m ta renmen ale tout tan kounya, si w toujou ap envite m. Oh. Bon, ou konnen m pa tèlman gen tan, m al travay. Waw. Men kanmenm fòk fè yon ti tan mwen paske m ap bezwen sa e li enpòtan. Yeah. Wi. Konbyen tan w ka vin fè California si m envite w? Kantite tan w vle a e li m ap fè. Si w vle m tou rete, m ap tou rete. Ou p ap ka rete paske m pa viv pou kont mwen, m pa rete sèl. Ak kiyès w ap viv? W ap viv ak fanmi w? M ap viv avèk yon ti frè m, yon kouzin mwen. Oh, ok. Ok, fòk kite yon ti plas mwen. Kilè ou panse vin wè m? Pa gen pwoblèm non, w ka vini. Ok, m ap vin wè w demen si Dye vle. Bonè konsa? Wi. Wow. Kisa pou m kite pou ou? Kisa w renmen bwè? Kisa w vle manje? Bon, depi w kite w pou mwen, m kwè w ap satisfè. M ap plen avèk ou menm. Depi m ap gade w, m ap gad souri w, m ap admire w, vant mwen ap plen. Oh my God! Ok, but kanmenm fò nou bwè yon bagay. Ok. Kisa w vle pou m bwè? Se ou pou di m kisa w renmen bwè, si w vle m kite Hennessy pou ou, oubyen yon champay, oubyen du vin, se ou pou di m. Ok. Anvan m vini benyen, kite dlo benyen an mwen, paske m santi bwason sa pi gou nan bouch mwen. What? Wi. Oh my God. Ok, de tout fason, lè w vini, ou ka di m sa w vle an, nou ka sot n al achte l ansanm. Ok, kanmenm. M panse sa ka fèt tou. Ok, pa gen pwoblèm. Men w gen yon bèl non, kiyès ki ba w non sa? Manman w oubyen papa w? Manman m. Oh, ok. Li fè yon bèl travay. Mèsi, ou gen yon bèl non tou. Mèsi. Epi m renmen bab ou, bouch ou, gen yon bèl bouch. Se vre. Yeah, m ba w pou w jere l pou kont ou. Ou si sa? Wi. Ok. Ou vle m tou ba w l aswè a oubyen w ap pran l yon lòt lè? Aswè a? Waw. Bon nou pa pre, kòman ap fè? Why? M ap fè yon jan kanmenm, m ap fè w jwenn li paske m renmen fè moun sipriz. Ok, but pa yon move ide non, but m renmen fason w pale, bèl ti gason, bèl bouch, m panse se pa yon pwoblèm si. Bye. Ok. Ou ka ban m nimewo w pou m ale? Pa gen pwoblèm non. M pral follow. Ok. Apre sa, n ap pale an prive, m ap ba w nimewo m. Oh, ok. M espere w pa ban m manti. M ap ret tann nimewo a. M ap voye nimewo a ba ou non, m p ap ba w manti non. Si w ban m manti, m ap mouri. M pa renmen lè moun ban m. Oh, m pa vle w mouri. M pa vle sa, m ap ba ou l. Ok, ok. Yeah. Depi nou bezwen zen yo, ale sou paj Ti Salad la, n ap jwenn tout zen yo nèt, al follow Ti Salad. Ti Salad, anpil respè pou ou. Al follow Ti Salad, please, guys.